lakay chak lidè ki vle reflete glwa li nan ministè li. Twazyèm aspè, nou te di n ap wè senk aspè avè nou. Twazyèm aspè, le leader qui veut refléter le cœur de Dieu. Li vle sèvi oubyen egzèse son ministère selon le cœur de Dieu. Ce leader-là doit prêcher la vérité avec intégrité et fidélité. Amen. Si ou pa preche la Bible, la parole de Dieu, avec la vérité et intégrité, fidélité, ou pa yon lidè ki reflete le cœur de Dieu. 1, fidélité à la parole de Dieu. Lidè a dwe fidèl à la parole de Dieu. Le ministre doit prêcher et enseigner la parole de Dieu avec fidélité sans compromettre ou la déformer pour plaire aux hommes. Sitou, sitou, m byen kontan gen pastè la a ki kòmanse ap avanse avèk lòt nivo. Nou dakò sa. Gen de pastè, gen de lidè a plizyè nivo ki neglije edikasyon, ki neglije konesans. E lè m ap pale de konesans, m ap pale de mason. Lè m ap pale de konesans, m ap pale de koze seramik. Lè m ap pale de mason, konesans, m ap pale de konn gougon kay, gwo tòl kay konsa. Mato. M ap pale de kontab, m ap pale de enformatisyen. M ap pale de tout tip de konesans. Konn youn nan bagay ki trè souvan ki fè de lidè pa ka preche lapawòl. Pa ka preche lapawòl avèk fidelite paske yo twò depandan. Sou kont. Sitou ekonomikman. Amèn. Se legliz la ki peye kay yo. Se legliz la ki peye timoun lekòl. Se legliz la ki fè makèt. Kounye a ou vin tèlman depandan, ou pa gen otorite si sè entèl nan peche pou di l li nan peche l pa ka preche, li pa ka dirije sèvis la. Tande byen wi peyi a. Paske w abitye chak mwa gade anvlòp la k vini an, di l ki peye a ofrann ki bay la. Tande byen wi. Pral gen kouri. Frè sa, sè sa, se li k sipòte ministè a. Lè gon travay k ap bay, se li k bay pi fò, se li k ede. Ou vin timoun. Li fè sa l vle. Ou vin pa ka preche avèk fidelite. Non. Ou vin tounen yon lidè tchoul. Wi. Ou bezwen rive nan yon nivo, si Bondye rele w nan ministè, li dwe ka okipe. Amen. Amen. Li dwe ka pran swen w. Amen. E swen an, Yes. li ka vini de legliz la, men ou se premye sous ki dwe pwodui posiblite pou viv avèk madanm ou ak pitit ou. Pastè merite yon aplodisman. Yon aplodisman. Lè sa m ap preche levanjil la tout otorite. Yes. Ou granmoun. San konpwomi, san satisfè òzòm. Paske gen moun ki pa ta dwe preche la, gen moun se pa li ta dwe ap dirije sèvis la, gen moun ki pa ta dwe gen mikwo pou l ap preche. E anpil fwa gen lidè yo konnen. Amen. Lè misye pale koze a. Poukisa? Paske yo depandan. M ap fè lemonn konnen. Mwen m ap fè lemonn konnen. 2 Timote chapitre 4, vèsè 2 a 4. 2 Timote chapitre 4, vèsè 2 a 4. Le ministre doit prêcher et enseigner la parole de Dieu avec fidélité sans compromettre Pandan n ap pale de ce point, sa ne veut pas dire pour autant ke lidè a pa gen respè pou moun non. Non, non, se pa sa sa vle di. Preche avèk otorite, san konpwomèt, pa vle di ke ou pale nenpòt kòman, ou di moun sa w vle ak bouch ou, non. Non. Piske Dye deja ekipe w, ou fòme. Kèlkeswa desizyon w ap pran, w ap konn kòman pou w pran l. Paske ou gide pa le Sentespri. Amen. Ce que tu réclames, c'est votre intégrité personnelle. Cela veut dire que La vie personnelle du ministre doit refléter les principes qu'il prêche. Amen. Yes. Ou pa ka bay sa w pa genyen. Preche avèk entegrite, se pa di m fè epi ou menm ou fè lekontrè. Se nous faisons, nous appliquons. Ensemble. Nous prêchons. C'est la question de nous. E apre nou manje. E la, l va di sa. C'est la vie personnelle du ministre, c'est la vie personnelle du leader qui doit refléter son message. Il doit être un modèle de droiture et de sainteté pour les gens qu'il dirige. Se pou sa Bondye mete nou kòm lidè, se pou nou yon modèl pou moun n ap dirije yo. Amen. Lè yo fè bagay ki pase mal, yo gon rekou. Si sa w ap di a kontrè a sa w ap fè a, ou pa reflete letènite. Amen. Amen. Tit chapitre 2, le verset 7 à 8. W a gentan li yo paske pa gen tan. Tit chapitre 2, verset 7 à 8. Nou jwenn atravè Labib, 1 Samuel chapitre 12 verset 3 à 5, le prophète Samuel li prezante kòm yon egzanp d'intégrité et de fidélité. Samuel, li rekonèt pou onètete li fas avèk angajman l dans la prédication de la vérité. 1 Samuel 12, vèsè 3 a 5. M ta renmen tout lidè angaje, sa m fè apèl avèk lè lidè angaje, nan katriyèm aspè. Votre attention. Yon lidè ki vle egzèse ministè l selon le cœur de Dieu, katriyèm aspè, le leader doit être attentif aux besoins de la communauté. Le leader doit être attentif aux besoins de la communauté pour les membres de son ministère. La nou dwe pran yon ti poz. Premyèman, anndan bezwen oubyen sansibilite sa, lidè a dwe devlope sa yo rele yon sòt de sensibilité aux besoins des autres. Yon bon minis oubyen yon bon lidè dwe atantif aux besoins, 1, spirituels de sa communauté. Paske ou nan kwizin Bondye pou prepare nouriti pou pèp li. Ou dwe konnen kisa legliz la ap nouri, de kisa legliz la ap nouri espirityèlman. E youn nan gwo pwoblèm ke trè souvan anpil nan nou genyen, alò m pap pale avèk nou, pa fè Non, ou mèt ba nou. Ou mèt ba yo. Ba yo, pa ladan. Ou konn youn nan gwo pwoblèm ke trè souvan ki travèse lavi de sèten lidè? On ne sait pas ce qu'on ne sait pas. On ne sait pas ce qu'on ne sait pas. Mwen pa konnen sa m pa konnen. Nourri le peuple de Dieu spirituellement, Dèfwa, ego nou konn fè n santi se nou k oblije bay manje a. Menm lè l pa kwit, menm lè grenn diri pa kwit, pwa agoch adwat. Nou k ap bay. Si bay moun an pa byen bat. Ou gen dwa pa kapab. Men piske w gen responsabilite pou prepare nouriti pou pèp la, atansyon espirityèl, rele pastè Maxwell, rele pastè a, rele pastè a, rele pastè a, vin konsèy, vin konsèy, vin konsèy. Y ap pran legliz la. Non, y ap pran legliz la. Se nòmal, lidè a, li dwe reponn de maniè atantiv o bezwen espirityèl de legliz. Ki tip de mesaj k ap preche? Ki tip de fòmasyon k ap fèt? Ki tip de seminè k dwe fèt? Lidè a konsa, se yon rada li ye, li lè l ap gade lavi legliz la, ki bezwen l genyen, ki bezwen l wè, ki pwoblèm ki poze sou le plan familial, ki pwoblèm sou le plan espirityèl, ki pwoblèm moun yo pa ka priye, pou moun yo dekonekte. Lidè a se sa l ye, li la. Li la pou obsève. Kèt, m santi gen yon deriv sou le plan espirityèl. Moun yo pa enterese. M santi moun yo frèt. Yo mouri semèn sa. Epi lidè a di, gon bagay ki pou fèt pou relve yo. Epi kisa m pral fè? Kiyès moun ki ka fè bagay sa? Kiyès ki ka fè? Amen. Amen. W ap veye sou lavi de legliz la e pou chache pwovizyon. Amen. Non, lè m di gon bagay ki pou fèt. Pou fèt. Lidè a dwe reponn ak bezwen emosyonèl e materyèl de sa kominote. Yes. Se pa sèlman bezwen espirityèl. Yes. Le lidè dwa reponn o bezwen emosyonèl. Gen de vye desizyon manm legliz la pran, on fanmi an pran, yo dwe fè apèl a pastè a, fò l trankil pou l ede legliz la sòti nan sitiyasyon an. Dispose. Yo pa ka rele w antanke pastè pou di nou pwoblèm pa nou, tou kraze sa nèt. Non! Se yon voryen o pye de Dye. Gen pwoblèm de moun ye, tanke yo rele w lidè, pito yo tou pa t rele l ditou wi. Li rive foure pye nan tchaka. Depi l parèt, li foure pye nan tchaka. Lidè tripotay. Le leader doit être prêt à écouter. Yes. Les membres de l'église. Amen. Ou dwe toujou disponib. Nan bon kè, li pa dwe pale anpil. Écouter les membres. Lidè a dwe la pou l konseye. E lidè a dwe la pou l souteni Yes. ceux qui sont dans le besoin. Yes. Si w sou kont yo, w ap ka soutni yo. Aujourd'hui, le fait que certains leaders dirigent selon leur cœur, non selon le cœur de Dieu, sa jete yon dlo sal sou lavi legliz la. Yes. Elas. Anpil lidè, jodi a, si w ap gade l, lontan m sonje lè m te timoun, timoun. Yon lidè se yon jij, yon pastè se yon notab, Yes. se yon Òm dafè. Waw! Se yon konsiltan, se yon moun ke tout moun nan zòn nan gen estim. E gen anpil timoun ki pa gen okenn respè pou lidè non, pou pastè non. Alò menm yo rizib. Si w panse yon apèl ou genyen, ou pa konn sa k ap mennen w nan bagay sa a non. Lè sa pa t gen anpil pastè tou. Kounye a gen plis pastè ke manm. Gen plis pastè ke manm. Jodi a si e pa lapèl de Dye, si pa paske w kontrent pa le Sentespri, si w t ap batay pou estim pèsonèl, pou gade pèsonalite, afè pastè se pou bagay pou moun ta antre ladan l ditou. Pa w kontan pase? Se paske gen de lidè ki dirije selon kè yo. Yo pa dirije selon le kè de Dye. Se sa k bay dlo sal sa a. Byen ke je fais des analyses, c'est un plan de l'ennemi. C'est un plan de l'ennemi. Et nous les leaders ki ap dirije selon le cœur de Dieu, nou dwe trè veyatif e trè atansyone. Yes. Se yon fason pou ènmi an demantle nou. pou l sal imaj legliz la, pou l mennen plis moun nan lanfè. Nou bezwen trè veyatif. Nou bezwen trè veyatif pou n pa bay legen, paske w se yon aple, ou se yon eli. Amèn. Se yon vokasyon. Se yon apèl. Se yon apèl. Gen de egzanp m pral pran avè w la. Youn nan bagay ènmi an fè jodi a, li elve des livreurs parmi les blés. Parmi les blés. E se sa lemonn pa ka konprann, piske li manipile. E pafwa tou menm dè jan pami nou ki fèb dan lafwa pa ka sezi. Gen de bagay ou konn tande yon lidè kanpe l ap di de legliz, sou pastè, sou yon sèvitè, w ap poze tèt ou kesyon, èske se pa yon misyonè? Se yon ajan. Kit ou te pastè, kit ou te apot, kit ou te pwofèt, kit ou te evanjelis, kit nenpòt tit ou te genyen an, èske n ap travay pou tèt nou? Non. Kounye a sou entènèt y ap joure. Li toujou bon. Gen jan m wè dè lidè ap trete dè pwoblèm yo gen avè lidè sou rezo sosyo. Panse se pa meyè metòd la. Yon lidè k ap de sèvi selon le cœur de Dieu se pa meyè metòd la. Si w gen posiblite, mye vo peye yon tikè. Wi. Ou di mwen si w sensè, site le nom de la personne. Wi. Si w jwenn pwovizyon pou sa, site le nom de la personne. Di tèl pastè, tèl lidè, tèl pwofèt, tèl apòt, epi w antre nan sektè evanjelik la, se pou w ka sal imaj levanjil. Men gen jan w fè, gen jan w lanse yon mesaj, ou falsifye e w diminye lafwa dè jan. Yes. Elas. E yon lidè k ap dirije selon le cœur de Dieu, avan l di yon bagay, li analize enpak li ka fè. Enpak pawòl la ka fè, menm 5 a 10 an avan. Dènyèman, m gen chans t ap tande yon mesaj yon sèvitè. Zanmitay wi. Ki nan yon legliz k ap preche. Epi lè l ap preche, l di, bon, m ap met kaka kat la deyò. M sou onksyon kounye a, m sou onksyon. Ki onksyon? Ki onksyon? Li di, men nou menm manm legliz yo, ou pa wè depi w konvèti, se ou k toujou ap bay, yo pa janm ba ou. Onksyon gran papa l. Tande wi. Ou pa wè depi w konvèti se ou k toujou ap pot vini yo pa janm ba ou. Ou pa wè pitit pastè yo nan gwo inivèsite men pitit pa w pa ka al lekòl. Si m ap pale a pastè entèl, m ap di pastè entèl gen pwoblèm wi. Lonmen non m. Lonmen non m. Si w onèt. Ou konn a kiyès w ap pale? Pale a moun nan. Lonmen non l. Men lè yon moun bay, lè manm legliz la kontribye nan legliz la, èske l kontribye pou pastè a? Non. Li kontribye pou lèv de Dye. Si l vle. Li kontribye pou lèv de Dye. Alò, pou m ta sèvitè de Dye, Kanpe. Yon òm Dye rele, se pou mèsenè, se pou blofè, pou m ta gen de pitit pou m pa ka peye lekòl yo. Mezanmi. Pou yo pa ka al nan inivèsite. E pafwa w konn kote bagay la move a. Pandan lidè a petèt fè apwoch sa konsa, li pa gade madanm pastè a non ki toujou pral travay. Li pa gade pastè a non gon anplwa k toujou ap leve a 4, 5 è di maten. Men li mete w anfas manm legliz la pou l montre w ke se. Ou konn sa k dèyè bagay sa? Gon trik. Men trik ki dèyè l la. 2005, 2007, m fè yon eksperyans, m t ap viv dans les contrées de Nassau Bahamas. M gen yon legliz, yon zanmi mwen, nou te trè byen, nou te abite menm kote. Nan legliz kote, men nou pa t mache nan menm legliz. Nan legliz li toujou konn gen aktivite, genyen yon lidè, yon evanjelis, yo toujou envite vin preche. M te konn renmen tande evanjelis sa preche, m renmen tande mesaj li. Men, pandan plizyè ane ke l vini, m ap swiv mesaj li, paske gen defwa nan yon ane l konn vin de twa fwa. Epi, gon lè m ap tande mesaj, m santi gon devyasyon. Deriv. Epi m rele zanmi an, m di zanmi an, monchè ou konnen m te konn renmen tande sèvitè a byen, men m santi mesaj li yon ti jan manke, gon lòt liy. M di pou mwen, pou mwen, gen yon fason ke w ap preche la parole de Dieu. Enterè a l dwe nanm. Nanm. Epi m vin santi sa l ap di yo gon bagay dèyè. Pye l pran nan move chemen. Epi lè w wè predikatè ap preche, sa m di yo, se pa paske anpil fwa se pa de bagay ki pase non. Men ou konnen, lè nou se sèvitè de Dye, fò n ka fè diferans ant mèsenè e òm de Dye. Fò n ka fè manipilatè yo, fò n ka fè diferans avèk yo ant òm de Dye. Epi, sèvitè a kòmanse ap preche nan menm legliz la, e gen, alò, m ap pale w la, bagay depi 2006, 2007, poko menm aple kò m pastè. Pou m ta di se paske m se pastè m te gen pwoblèm avèk li. Non. Epi, m di, en, fason sèvitè a ap preche a, son, li oblije mete pastè a an evidans, men se paske l gon enterè. Si w pa entèlijan, w p ap konprann sa. Paske youn nan premye arm anndan yon ministè ka kanpe devan nenpòt kèl obstak, il appelle l'homme de Dieu, le pasteur, l'homme que Dieu appelle, l'ange de l'église. Ebyen, kisa mèsenè sa yo de trè souvan yo fè? Pou yo pase sou fyèl nanm legliz la, yo devalorize pastè, yo mete w anfas pastè a. Se kòman sa preche? Pastè mechan. Konbyen fwa pastè a vizite w pandan yon ane? Konbyen fwa ou malad pastè al wè w? Konbyen fwa timoun nan epi menm kote a li tou file ke li menm li gen òfelina. Li montre ke li gen moun l ap ede. Li gen ti granmoun l ap ede. Men m poze zanmi an kesyon, ki kote misye jwenn kòb pou l ede moun sa yo? Non, si n bezwen adrese, adrese avèk manm legliz la, yon sèvitè k ap sèvi selon le cœur de Dieu, adrese avèk pèp Bondye a, si w pa bezwen mete an evidans yon moun. Epi kite m di w yon bagay, pandan sèvitè ap fè apwòch sa a, eklere je w. Si 10 pousan manm legliz la, 10 a 15 pousan manm legliz la, aprè mesaj li ta deside fè l kado 100 dola ameriken, gade kantite kòb l ap resevwa. Epi misye di m, Pandan kisa sèvitè? Se premye fwa sèvitè a vini isit la, mwen menm m te fè l kado 500 dola. Men chak fwa w konnen l vin la, m met 1000 dola nan anvlòp m fè l kado. E l kòmanse di m, se entèl ba l 500, se entèl ba l 400, se entèl ba l sa, se entèl di, e li poko, kòm li poko rive, fò l ba l. Sa vle di, lè m te kontwole sa l te gentan konnen, l te gentan nan 5000 dola. Se nòmal. Yon òm konsa ki p ap sèvi selon le cœur de Dieu, l ap kanpe devan yon pastè. Pastè a ki ap peye tikè pou li, ki ba l aprè mesaj la, ka ba l yon 1000 dola nan anvlòp ou 1500 dola, li gentan fè 10 000 dola anndan asanble a. Se li k vin pastè prensipal la. Jodi a, lè pastè ki la, anpil pastè ki la, manm legliz ou gentan pa manm deja. Yo la pou yon rezon. Men yo gentan manm yon legliz an Afrik. La nou pap di amèn non. La m pap di non amèn. Pastè yo son pastè ki an Ayiti. Pastè yo son pastè ki an Frans. Dèyè yon ti telefòn nèg la fè met aktive yon plan pou 3000 pèsòn. Se li ki gen bon priyè, se li ki gen bon mesaj pou ou. Poukisa? Li fè moun yo tande sa yo vle tande. Sa k fè yo byen. Epi moun sa yo, chak jou y ap voye, yo pouse zèl tout kote. Zèl kaka ap tonbe sou lidè sa yo konn sa yo fè? Si lidè sa, se pa movè non, mwen vin di sa avèk kè mwen anpil. Si w wè yon sèvitè k an Afrik, li an Frans, li Ozetazini, li Ayiti, nenpòt kote, ou wè l ap preche levanjil. Bagay la pral grav wi. L ap fè yon travay serye, si w dwe sipòte èv li, ou pa menm bezwen di pastè a sa. Fò m di sa. Si w transfè 100 dola voye ba li, pa, sa pa deranje. Ou mèt fè l. Men ou konnen jodi a, gon pakèt falsifikatè. Yes. Yo fè moun nan tande sa l vle tande. Yo montre w pastè a pa sansib pou ou. Lidè a pa yon bon lidè. Pou lidè a pa vizite w chak ane, tandiske pastè a gen 300 manm devan l, kote l ka vizite pi fon nan tèt wa? E defwa ou konn tande tout manm bezwen lidè a vizite l, men yon manm p ap vizite lidè a. Yo pa konn kote l rete. Donk, yon lidè ki p ap dirije selon le cœur de Dieu, li mete l anfas lòt lidè. Amèn. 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 Mes frères et sœurs, Amèn. Yon lidè ki dirije selon le cœur de Dieu, se lidè la, li dwe Mesye minis la, li dwe enkli le soutien et l'encouragement des membres de sa communauté. Se nòmal pou ede manm ki nan pwoblèm. Se nòmal pou gon sansibilite pou sipòte moun ki nan pwoblèm. Bon imajine w, menm lè yon lidè ta di l ap pran tout dim ak ofrann legliz peyi l, èske l ka ede tout manm ki nan legliz la? M sonje la a, te gon ekip ki t ap fè travay legliz la, te gen yon sèvitè, yon enkoni ki antre la a, men petèt se pou lapremyè fwa. Li te vin kote zanmi an, epi lè l parèt nan pòt la, l al foure tèt li anndan, men m te bò kote biwo sa la. Epi l foure tèt li anndan. Li gade legliz la. Li di, Ah! Se gwosè manman legliz sa la? E pa ti lajan non k ap brase la. Ou wè kote l ale? Men m pa wè preparasyon yo. Li ta wè yon lòt, li di, se pa ti lajan non k ap brase la. Men poutan, mes frères et sœurs, ou konnen nou konn rive gen moman n pa ka peye lokal legliz la. Estrikti a se pou nou. Se nou ki fè estrikti a, men tèren an se lwe l lwe l. Gen mwa k konn rive m bezwen 480 mil pèso pou m peye tèren an, m pa kapab, tandiske lè l parèt li ka di, men manman legliz la se pa ti 300 k ap brase. Donk tandans moun genyen de legliz jodi a, nou ki se lidè k ap desèvi selon le cœur de Dieu, nou dwe reflete le leadership de Jésus-Christ. Lidè a, li dwe dakò pou l soutni, se nòmal pou n ede lè frè. Tan sou le plan ekonomik, se pou n ede lè frè. E nou gen yon egzanp biblik nan Lik chapitre 10 vèsè 25 a 37, le bon samaritain, dans la parole de Jésus-Christ, li montre ke konpasyon ke n dwe genyen pou lè frè e sè se yon bagay ki dwe fèt san enterè e c'est une obligation d'aider les autres. Bon Samariten an sou wout, li an vwayaj, men li twouve un frère malade, battu sur la route. Kisa l fè? Li pran swen l, li mete sou ani, l ale nan otèl la avè l, li di, piske m te an vwayaj, m pa ka rete, pran swen m, pran lout mwen. Ou wè sa? Pran lout mwen, m pran fotokopi kanè mwen, tout sa k rive se a ma charge. Se nòmal pou nou ede lèzòt, se nòmal pou n ede lè frè, se nòmal pou lidè a ede kominote a. Gen bagay antanke responsab lekòl dominikal, se nòmal ou se yon lidè nan lekòl dominikal la, gen bagay k ap pase antre lekòl dominikal la, monitè yo, ou gentan antanke lidè ou entèveni. Gen bagay antanke dyak, gen bagay antanke responsab dam, gen bagay antanke responsab dèzòm, gen bagay antanke responsab depatman dèzanfan. Ou entèveni pa antanke lidè. Pote soutyen se nòmal. Senkyèm aspè pou an tèmine. Le leader qui exerce son ministère selon le cœur de Dieu doit faire preuve de sagesse et de discernement. Preuve de sagesse. et de Discernement. Discernement. Discernement spirituel, mes frères et sœurs, c'est extrêmement important dans la vie de n'importe quel leader. Yon minis dwe gen kapasite pou l disène lèzespri enpi. Le ministre ou le leader doit avoir la capacité de juger les situations avec sagesse et guidé par le Saint-Esprit. 1 Korentyen chapitre 2, vèsè 14 a 15. Jodi a, yonn nan gwo kado Dye akòde avèk nenpòt kèl lidè, e yonn nan pi gwo bagay ke nenpòt kèl lidè ta dwe ap chèche lakay Bondye, yo neglije l, se le disèneman. Nèg la plis wè li lidè se si li ka soufle sou ou tonbe. Mirak. Li santi li gen espri, li fò. Fò l ka soufle sou ou, ka lonje men w, met men anba kè w, pouse w jiskaske w tonbe. E gen nèg k ap tonbe avè w la, l ap pèse pòt la, l tonbe dèyè, fò w tonbe kanmenm. Non, men jete vin jete w. Jete vin jete w. Ou pa tonbe, pa tonbe, pa tonbe. Ou pa bezwen goumen fè sa, pa fòse fè sa. Chèche disèneman. Mande Bondye lespri de disèneman. E toujou konnen gen bagay Dye ka revele w antanke lidè, gen bagay li ka revele nenpòt senp manm nan asanble a. Yes. Pa kwè se paske je suis le pasteur, tout doit passer par moi. Sa se lè m ap fè afè pa m. Men lè Bondye ap fè afè pa l, li ka pase pa nenpòt moun nan asanble a. Menm lè tout yo di. Anpil nèg pa vle sa. Elize Gehazi. E m toujou di avèk ministè sa isit la. Bat nèg pa vle. Gen bagay Bondye ka itilize nenpòt timoun la. Depi l vle. Nenpòt famiy. Pa fòseman antanke pastè se mwen ki dwe pote tout komisyon, se mwen ki dwe pote tout mesaj, se mwen ki dwe wè tout bagay. Non! E m toujou di, gen moun ki nan mitan asanble w ap dirije a, ki gen plis kapasite ka fè mye pase w. Se paske Dye potko rele l nan tan w lan. Se ou l rele. Se sa k fè se ou ki gen otorite. Men gen moun jou Bondye leve l an dinite ki chita k ap tande w la, donk w pa t konn anyen. Li la, respekte moun w ap dirije yo. Gen de moun Bondye fè gras. Gen de moun Bondye ap leve an dinite. Gen moun ki gen de gran kapasite. Men ke respekte apèl li fè avèk ou a. Se sa k fè, se ou ki gen dwa pale, se ou ki gen dwa pran desizyon, men respekte moun sa yo. E si yon lidè pa t ap dirije konsa tou, a kwa bon votre ministère? Si w pa ta kwè gen de moun ki kapab, ki ka ranplase w, ki ka fè mye ke w. Le discernement, c'est extrêmement important. Lidè a dwe pran des décisions éclairées. Yon lidè k ap dirije selon le cœur de Dieu, li dwe pran desizyon eklere, planifye. Bon bagay. Pa pran emosyonèl. Se pa pandan w sou chè a la, ee, bon semèn sa la, n ap fè yon semèn de priyè, nou rele semèn de Jean Baptiste. Men kilè sa te planifye? Kèl objektif semèn de Jean Baptiste la? Nou pa fè batèm? Planifye gwo pwogram. Travay avèk lidèchip gwo pwogram pou ane a. Tèl mwa men sa n ap fè, tèl men sa n ap fè. Epi nou travay sou sa. Pran dè desizyon eklere. Dè bagay ki bon pou kwasans ministè. La sagesse divine li nesesè pou pran dè desizyon jis e ekitab. Dans le ministère. Cela inclut la gestion des conflits, yon fason pou travay, pou pran des décisions, direction de l'église, mise en place programme efficace pour la croissance des membres. E nou gen yon modèl biblik nou jwenn nan 1 Wa chapitre 3 le verset 9 à 12. Le roi Salomon. Pran des décisions guidées par l'Esprit. Nou sonje sa k te pase? De fanm. Bagay sa fè Salomon yon move repitasyon paske l pran desizyon. Pou touye de fanm yo. Li te gide pa Lespri. De manman yon pitit. De medam yo vin kot Salomon, sa fè? Yonn avè yon pitit mouri. Sa se pa m, sa se pa m. Yonn avè yon pitit vivan. Sa di se pa m nan vivan, sa di se pa w la k mouri, se pa m nan vivan, se pa w la k mouri. Salomon gide pa Lesentespri di, oke, sa pral fini. M ap koupe sa. Sa pral fini. Ann nou kenbe sa la. Rele yon bouwo, touye pitit la. Bay chak moun moso. Chak moun moso. Gon manman ki di non, pa touye. Tan ke pou touye l, ou mèt fè l kado. Bon manman. Bon manman. Epi lòt la ka di l, wi, ou mèt touye l menm. Touye l. Alaso, alaso. Touye l. Zafè a yo. Touye l. Epi wa di mechant. Tu n'as pas les entrailles maternelles. Sorcière. Chanpwèl. Yon lidè dwe toujou chèche le discernement pou pran des décisions éclairées. Pa sajès, gide pa le Sentespri, pa twò prese. Ban nou ti tan de priyè. Ban m kèlke minit. Anvan m monte, te m al pale a Bondye. Te m di, te m mande yon bagay, te m mande yon siy. Nou gon lòt egzanp ankò nan Jij, se Jedeyon. Seigneur, si tu m'appelles, Konfime m, konfime m sa. Konfime m ni. M ap mete twal la la. Ou konfime m? Ke twal la mouye, ke tout kote l rete sèk. Epi misye leve, li jwenn menm bagay la fèt. Pou m wè si w rele m. Ah, Satan ka fè sa. Pwoblèm genyen an, men kretyen pa wè l konsa kounye a. Se twal la sèlman k ap mouye, li di, Seyè, silvouplè. Lè nèg la di Bondye rele l, Bondye pa gen nimewo telefòn li. Ke tout obò mouye, ke twal la rete sèk. Yes. Wi. M konnen w rele m. Chèche disèneman. Chèche disèneman, se pa sèlman nan pale an lang. Ni nan fè gwo mirak touche moun. Disèneman, Dye ba ou l nan entèlijans. Bon sans. Li ba w bon sans. Ou ka pa pale an lang, men ou ka disène. Ou ka pa pale an lang, ou konprann pandan moun ap pale a, l ap ba w manti, Bondye te eklere w konsa. Ou mèt pa ka di rebobot, rebobo, rebobo, rebobo. Bondye pale avè w kanmenm. Bondye sèvi avè w. Lidè ki ap sèvi ministè selon le cœur de Dieu dwe chèche disèneman. Amen. Mande Bondye sa. Mes frères et sœurs, exercer le ministère selon le cœur de Dieu, c'est un appel à vivre et à servir en accord avec les principes divins. Cela nécessite une relation profonde avec Dieu, un amour et une humilité sincère, une fidélité à la vérité, une attention aux besoins des autres et une sagesse éclairée par l'Esprit. En suivant ces principes, les leaders peuvent véritablement refléter le cœur de Dieu dans le service. Que le Seigneur vous bénisse. Amen.